Bonjou bonswa tout fidèl konpanyon mwen yo, nou sou chanèl pa n nan ki se Recherche Info. San plis pale, nan videyo jodi a, nou pral dekouvri ansanm avèk mwen 7 biznis ki pi etranj ki fèt o Japon. Pa bliye ba videyo sa on like paske se youn nan fason ke w kapab sipòte n. E sa k pi etonan, ou pap peye yon goud pou sa. Ann ale, like videyo a kounya epi abòne ak chanèl la. E gade si w mete ti klòch notifikasyon an sou tout pou pa rate youn nan videyo ke nou pral poste yo. Ebyen, let's go! Senpo Kobo, se yon endistri kote yon moun ap jwenn sèlman pla manje ki fèt an plastik. Ebyen, se yon verite, paske pa gen youn nan pla sa yo ke n ap gade la ki reyèl, tankou diri an, stek la, spageti a, epi menm pwason an. E yo menm arive di ke manje japonèz yo fè pati de pi bon manje ki te kapab gen nan mond lan. E depi nan lane 1932, yo te kòmanse avèk pwojè sa, e jis pou kounya, fè echantiyon alimantè yo rete youn nan prensipal aktivite endistri sa yo. Epi tou, genyen plizyè lòt enstalasyon ki pèmèt vizitè yo fè esperyans sa, kote y ap montre yo fè echantiyon pla manje ke yo renmen an. Pa egzanp, la, y ap montre moun sa kòman pou l fè yon fèy leti. E to dechantiyon yo vrèman enòm. E pou jan m konnen gen moun ki renmen spageti, bouch yo t ap kouri dlo, paske youn nan plat manje sa yo ke w ap gade la pa reyèl. Plis yon asyèt diri ak sòs epi vyann, tout fèt avèk plastik. Yunessun Spa, se yon lye datraksyon ke anpil moun toujou renmen ale divèti yo ladan l pandan y ap benyen. Men se pa nan nenpòt ki dlo, se pito nan diven, nan sake, nan kafe, avèk nan yon te ki genyen koulè vè ke moun sa yo chwazi benyen. E daprè sa moun ki benyen ladan l yo di, li pèmèt yo rete an sante. E yo di ke chak pisin sa yo genyen yon byenfè diferan sou sante yo. Pa egzanp, si yon moun benyen nan pisin ki genyen sake a, li kapab elimine tout tach ki genyen sou kò moun sa. Pou m pi byen presize, li kapab elimine tout tach vyeyès yo. Tandike, si yon moun benyen nan pisin ki genyen te vè la, ke yo pran nan montay Tanzawa ak Hakone a, li kapab pèmèt po moun sa rete an sante. E yo menm arive di ke li vrèman bon pou sistèm iminitè nou. E si yon moun benyen nan pisin ki genyen diven an, sa ap pèmèt moun sa rajeni. E yo menm di tou ke rèn Dejip la, Kleyopat, te konn fè sa trè souvan. Boutèy diven sa mezire 3,6 mèt de lon e li twouve l touprè pisin nan, e li entèdi tou pou moun yo bwè diven ki genyen nan pisin nan. E se poutèt sa ke yo toujou sèvi yo yon bon vè diven ki trè ijyenik. Epi, Yunessun Spa posede egalman kèk lòt pisin ki pi tradisyonèl. Kondomania, se yon magazen ki antyèman dedye nan vann prezèvatif, avèk akseswa pou prezèvatif. Pou m pi byen presize, nan magazen sa, yo chwazi fè e anbale prezèvatif yo plizyè fason diferan, epi ki vrèman etranj. Tankou, sa se yon prezèvatif ke yo chwazi anbale tankou yon piwili, avèk plizyè emoji k ap souri sou anbalaj yo. Lye sa se sitou yon magazen k ap pwomote nouvote, ki vle di ke se yon kote ideyal pou yon moun jwenn yon kado kèlkonk pou l bay yon ti boubout. Depi w fin bay moun nan kado a, menm si w pa ta la, l ap chonje w kanmenm, paske prezèvatif ki anndan sa yo vrèman funny. E yo fè yo nan tout stil. Men, veritab ide ki genyen dèyè magazen sa, se ankouraje nenpòt moun antre byen alèz nan nenpòt magazen pou l mande achte yon kapòt. Oups! Padon. Mesye dam, mete kran, mande sa n vin achte a. Epi tou, yo ap ankouraje moun yo sèvi ak prezèvatif pou yo kapab pwoteje tèt yo kont maladi ki seksyèlman transmisib yo avèk gwosès non dezire. Maywa Denki se yon sosyete avèk yon inite atistik japonèz ki spesyalize l nan enstalasyon avèk nan kreyasyon enstriman mizik ki vrèman etranj. E mwen asire n ke enstriman sa yo ap vrèman etone nou. Maywa Denki te fonde nan ane 1993 pa 2 frè Tosa yo, ki se Mosamichi ki se frè ene a e Novmichi ki se frè kadè a. Inite atistik Maywa Denki a gentan reyalize plizyè enstriman ke yo rele yo pwodui de non-sans. Tankou seri Naki yo ki se plizyè objè ki genyen fòm pwason oubyen tou sou fòm enstriman mizik mekanik epi elektrik. Dèske objè sa yo te vrèman etranj, sa te pèmèt yo vin pi rekonèt. E Maywa Denki se egalman yon gwoup k ap pwodui stil mizik pop rock. E nan lane 2001, Masamichi, ki se frè ene a, te pran retrèt li. E se Novmichi Tosa ki te pran direksyon antrepriz la. Yon magazen mask. Magazen sa rele Mask Shop Emote. Pou m kòmanse, Nan magazen sa, yo pa vann tip de mask ki la pou kovid 19. Men pou m pi byen presize, nan magazen sa, yo vann tout lòt kalite de mask ke yon moun te kapab imajine ki vrèman etranj. Ki vle di, mask sa yo gen yon patikilarite ki vrèman biza. An nou dekouvri yo ansanm avèk mwen. Tankou, mask sa yo, yo ipè reyalis. Yo vrèman konfòtab nan vizaj moun sa yo ki chwazi achte yo. E lè w ap gade moun sa yo de fas, ou kapab kwè ke se vrè vizaj yo. Mask sa yo enprime an 3D e nan magazen sa, genyen mask venisyen avèk mask pou ale nan bal. E mask sa li menm, li vrèman etranj. Mask sa li menm, li te la pou l pwoteje medsen yo kont maladi pès avèk plizyè lòt mask etranj ke yo konfeksyone a limaj de diferan animo. Sa se yon mask fitiris plis yon mask bling bling, e si w pral monte avyon, mask sa se pou ou. Li avèk tout elis li, espere sèlman ke l pa fè w vole. E pou n fini, genyen plizyè lòt mask a patikilarite biza epi ki vrèman etranj e to de chwa vrèman, vrèman enòm. Pigman Tokyo, se yon enstitisyon ki spesyalize l nan design d'art, ki twouve l sou il Tennozu, Shinagawa-ku, nan Tokyo. Magazen sa ouvri nan lane 2015 e depi n tande design d'art, nou gentan wè ke gen anpil koulè penti ak plizyè kout penso k ap tonbe. Non etablisman sa ki se Pigman, ki plis apwopriye ak koulè, lye sa se yon etablisman ki genyen 4 fonksyon ladan l, ki se yon laboratwa, yon mize, avèk yon boutik. Andedan sa, yon moun ap jwenn 4500 kalite pigman, pou m pi byen presize, 4500 kalite penti, 600 kalite penso, 200 kalite lank ansyèn, 50 kalite kòl, avèk plizyè lòt materyo ki la pou penti ki vrèman, vrèman ra. E, chèrchè avèk tout atis ki twouve yo nan etablisman sa konnen trè byen tout materyo ki andedan sa. E yo vrèman metrize sa yo rele couleur de l'art la. E nan magazen sa, genyen anpil pèsonèl, tankou plizyè direktè kreyatif avèk plizyè pwodiktè ki konnen byen kòman pou yo konekte l'art avèk biznis. Tout le Monde Boutique. Boutik sa twouve l nan peyi Japon e sa k pi etonan, non boutik sa se an fransè ke yo chwazi ekri l. Men, sa ki plis atire atansyon moun yo, se konnen kisa y ap vann andedan boutik sa. Boutik sa ki pentire tout an ble a, ebyen, se kat ke yo chwazi vann ladan l. Pou m pi byen presize, se pa nenpòt ki kat. Men, nan boutik sa, yo vann tout tip de kat de ve. Tankou, kat kote w kapab swete yon moun jwayez anivèsè, avèk kat kote w kapab di yon moun mèsi pou yon kado kèlkonk li te ba ou, e to de chwa vrèman anpil. Genyen ki an fransè, an anglè, an alman, avèk nan anpil lòt lang ke m pa site. E genyen nan kat sa yo ki vini avèk yon ti fil kote depi w tire sou ti fil la, ki vle di depi w redi ti fil la, li sipoze fòme lye oubyen ve ke kat la te genyen sou li a. Ebyen zanmi m, si w te renmen sijè videyo a, kite yon like sou li, epi pataje l sou stati WhatsApp ou kounya, Facebook, Instagram, paske te gen dwa gen yon fanmi w oubyen yon zanmi w ki ta byen renmen gade l tou. M ap di nou babay e n ap re wè ankò sou menm chanèl sa ki se Recherche Info pou yon lòt videyo.